Lekòl la rive la wi ti mesye, n genlè poko janm wè sa menn. Ebyen n pa pral manje medam yo lekòl la vre menn. Bon medam yo bezwen sa monchè. E travay nou n ap fè wi frè. Sa k fè nan videyo sa jodi an la m fin montre w kijan pou ateri sou ti medam lekòl yo pou arive gen plizyè ladan yo kòm ti madanm ou menn. M garanti w aprè w fin gad videyo sa baz, ou pral gen fanm nan tout klas lekòl la ou pral manje medam yo youn apre lòt baz. Ok menn. Alò mesye, m ap di n pran san n gad videyo a jiska lafen, pran kreyon nou, kaye nou pou n pran nòt baz. Epi n konn sa l ye deja mesye, depi n gen kesyon si just kontinye poze l nan kòmantè yo, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gen yon kesyon sekrè n vle pataje ansanm avè m, nenpòt bagay sekrè a, m prè pou m tande n sou Instagram men nou mèt just DM nou sou Instagram, se yon sèl non an baz. Epi san pale anpil n ap pase byen rapid a videyo a. Talè, talè ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok, ann avanse. Lòske w fèk parèt nan yon lekòl, se pa kouri al pale a medam yo ki pi enpòtan pou ou baz. Avan tou gon jan pou w ye, gon konpòtman w dwe genyen pou w arive fè siksè a medam yo baz. Sinon m garanti w, se wè w a wè lòt nèg ap manje medam sa yo menm ou pap ka fè yon bèk baz. Lè konsa w pral di se maji y ap fè. Poutan e pa vre non frè m. Nimewo 1 aparans ou konte anpil baz. Gon jan kòmsi fòk ou jere aparans ou, rad w ap met sou ou, ti aske ti rad ou toujou repase, met yon ti chèn byen klere nan kou w, fè ti cheve w byen nòmal, ou ka met ti braslè nan bra w tou, ti aske ti bagay ou met nan pye w byen klere, ou wè sa m di w la wi menn. Dezyèm bagay lan se konpòtman w baz, sa vle di fò w jere konpòtman w lekòl la, ou pa nan tout sòs menn, ou pa ka tout bagay k ap pase w ladann, ou wè sa m di w la wi menn. Mye vo ke w gon konpòtman w poze w, lòske w wè pil nèg yo chwazi fè yon bagay, ou menm ou fè yon bagay ki kontrè. Pa wè pil nèg yo ap kouri al koze avèk ti medam yo lekòl la ou menm pou fè l tou. Se just poze w paske pil nèg sa yo ap gade a se yon bann ti chen cho yo ye, se dan devan yo ye, se just kite yo al kase dan yo. Menm lè w te wè youn ladan yo arive renmen a yon ti fanm, ou pa bezwen pè baz, m garanti w nan ti tan k ap vini ou ka sezi wè fanm sa se anba vant ou li ye menn. Se sa k fè m ap di w se poze w menn lè w lekòl la, kalme w, pa fè tout sa w wè nèg yo ap fè, si w gen bagay pou fè fè l, si w gen bagay pou di, di l san ezite menn. Konprann ou ka toujou zanmi a nèg sa yo men pa fè tout sa w wè nèg sa yo ap fè, se just fè de bagay ki diferan menn. Kalme w, pa aji avèk emosyon baz. M garanti w sa sèlman ap fè w parèt diferan de tout lòt nèg yo. E lè sa medam yo ap kòmanse gen zye sou ou paske y ap wè w espesyal menn, y ap wè w pa menm jan avèk pil ti banben sa yo k ap mache fè makak la. Twazyèmman baz, ou pral sible yon ti fanm pou pale ansanm avè l. Ou pa bezwen al koze ak yon pil medam yon sèl kou. Se just chwazi youn ladan yo epi w pale ansanm avè l. M garanti w ti grenn sa w chwazi pou pale avè l la, se pòt ou pral ouvri pou arive kraze ti medam yo youn apre lòt. Avèk ti grenn sa ap gen yon pil lòt ki pral kòmanse apwoche w baz. Paske y ap wè nan ou yon moun espesyal. Ou konprann menn? Kòman w pral ateri sou ti fanm nan? W ap just rete nan yon pozisyon epi gade ti fanm sa jiskaske l gade w, e lòske l gade w, kontinye gade l baz. Pandan w ap gade l, m garanti w l ap vire zye l, lè sa ou menm ou ka just vire zye w, kontinye regle afè w tou menn. Aprè sa manzè ap kòmanse ba w bo menn, l ap just kòmsi apwoche w jis pou l kapab wè kisa w gen pou w di l parapò avèk fason ke w t ap gade l la menn. Konprann? E lòske manzè ba w bo san pèdi tan, just apwoche manzè byen rapid, gade l dwat nan zye, epi san ezite di l yon bagay konsa. Pa fòt mwen k fè m gade w konsa non. Tou senpleman w nan sans mwen anpil. So, m vrèman apresye stil ou. Yeah man, epi gade manzè nan zye man, m garanti w manzè ap reponn, epi l ka di w mèsi yon bagay konsa. Pe enpòt jan l reponn nan man, epi w ka just di l, an pasan m rele John, e ou menm kòman w rele? Yeah man, lè sa manzè ap ba w non l baz. Pa egzanp si manzè ta di w li rele Julie, ou ka just di Julie, Waw, sa e non futur mennaj mwen wi. Yeah man! M garanti w lòske w fin di manzè bagay sa baz w ap tranble, w ap vibre tout anndan manzè avèk ti senp pawòl sa baz. Lòske w fin di manzè sa w ka fè yon ti souri tou piti, m garanti w manzè ap souri tou baz. Kontinye fè ti dyaloge a manzè de kote l sòti, w konprann. Epi pa fè anpil tan ap pale ansanm avè l men e pa fòseman pou w pran nimewo l baz. Pwochènman m ap vin ak yon videyo sou kòman pou pran nimewo yon ti fanm nan lekòl ou baz. Epi mesye m pa vle al twò long a videyo a, n ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. N ap di w like videyo sa pou YouTube ka pwopoze l avèk plizyè moun man ok. Ciao!